Byenvini sou chanèl Hebdo TV a. Jodi a se yon plezi pou nou pale w de atis sa ki se Leïka Paul. Men avan ke nou avanse ak enfòmasyon an, n ap envite w al abòne avèk chanèl Hebdo TV Chile a epi klike sou ti klòch la. Konsa w ap jwenn tout enfòmasyon de atis ayisyen nou yo. Nou tounen ak enfòmasyon yo. Leïka Paul fèt Ayiti lan dat 28 jiyè 1993. Li se yon jèn enfimyè epi ki pasyone de mizik. Li gen 2 mizik ak tout videyo sou chanèl YouTube li. Premye a ki se Ou Kapte Mwen ki soti lan ane 2018. Mizik sa ki konpoze pa Leïka Paul epi Lewa Beat. Dezyèm mizik li avèk Roody Delpé ki konpoze pa Kiko Lyrics. Aprè atis la te fin soti mizik ki titre Lanmou Prive, li te pran yon brek akoz li t ap jere zafè fanmi l. Pou kounye a, atis la an plèn fòm. Leïka anonse ke li retounen pou de bon lan etchenmay la. Avèk yon mizik k ap titre Mwen renmen w ak tout defo w. Moun k ap patisipe sou mizik sa ki se Black Boy Haiti. Pou w ka konnen enfòmasyon de Leïka Paul, al swiv li sou rezo sosyo yo tankou Facebook, Instagram, Twitter ak YouTube. Epi tou n ap raple w pou w al abòne ak chanèl Hebdo TV Chile a konsa pou tout dènye enfòmasyon yo. Pa bliye pataje, abòne epi kòmante pou w kapab jwenn tout dènye enfòmasyon yo sou Hebdo TV Chile. Se te yon plezi pou n te pote tout enfòmasyon sa yo pou ou de Leïka Paul kijan l ap bouje lan etchenmay la. Rete swiv nou, n ap pote anpil bagay pou ou.